Ayayay. Oh. Santi Lespri a vle manifeste an dife. Oh, m pa konn pou kiyès dife sa ye non. M pa konn pou kiyès non. M pa konn pou kiyès non. Santi aswè a. Aswè a Bondye vle m tèmine mesaj la. Ah! Oh! Santi Lespri de Dye vle pran fòm dife. E dans le nom de Jésus, kote m kanpe la, mwen kanpe o non de Jezi, ki te mouri a Gòlgota. Mwen deklare dife sou asanble aswè a. Mwen deklare dife. Koze Kreyòl. Se pou Bondye chwazi dè Zazaria aswè a. Alelouya. Lè gen moun ki pè preche levanjil, se pou kanpe avèk Bib an men, w ap defann la cause de Dieu. Azaria kanpe. Epi Azaria ranmase 25 sòlda menm jan avè l. Ki konprann volonte Bondye. Paske depi nan Levitik, Bondye di ap genyen, tande byen wi, ap gen 3 tip de otorite an Izrayèl. Premyèman, ap gen lewa, dezyèmman, ap gen pwofèt, twazyèmman, ap gen sakrifikatè. Ban m gade si legliz la la. M di Bondye te mete 3 otorite an Izrayèl. Premyèman se, m pa tande w non. Dezyèmman se, twazyèmman se sakrifikatè. Wa gen fonksyon pa l. Pwofèt la gen fonksyon pa l. Sakrifikatè gen fonksyon pa l. Youn pa ka antre sou lòt. Youn pa ka deranje ministè lòt. Se jounen jodi a legliz fè sa yo vle wi. Ou wè moun nan la se li k rache, li koupe. Ou konprann? Li pa bay pyès moun pase. Men an verite, le travail de Dieu, chak moun gon responsablite. Chak moun gon bagay ou ka fè. Pa moun kote la men di gade chak moun gon bagay ou ka fè. Chache bagay ou ka fè a. Gade di sa pou mwen di chache bagay ou ka fè a. Chak moun. Chak moun gon bagay ou ka fè. Te gen le, te gen, e sa fè te gen 3 tip donksyon, lonksyon wayal, lonksyon pwofetik, lonksyon sasèdotal. Onksyon wa a resevwa, se pa onksyon sa pwofèt la resevwa. E onksyon pwofèt la resevwa, se pa onksyon sa sakrifikatè a resevwa. Tou le 3 diferan. Mwen sonje Sayil ta pral nan batay, epi pandan Sayil pral nan batay, te gon sakrifis ki te dwe fèt, epi lè l wè Samyèl pa janm vini, epi l di, bon, piske m wè Samyèl pa vini, enben m ap pran ofrann nan, m ap ofri l bay Bondye. Epi misye pran towo, li koupe towo pou l mete sou lotèl la. Epi pandan dife ap limen sou olokos li ofri a, se pandan Samyèl ap parèt. Samyèl di, O, Sayil, ki dwa w pou kite fonksyon, pou antre nan fonksyon pwofetik, pou antre nan fonksyon sasèdotal? Epi l di, menm jan w meprize Bondye, se menm jan tou Bondye meprize w. Men frè e sè, Azaria kanpe avèk 25 gason tèt chaje, yo antre nan tanp lan, yo di, Wa Ozyas, ou gen lajan pase nou se vre. Ou gen otorite pase nou se vre. Nèg yo di, kote nou kanpe la, si w vle tchwe nou la, ou ka tchwe nou. Men an verite, si n a mouri, n a mouri pou laverite. Yo di Ozyas, avèk otorite Bib la genyen, flanke w deyò. Yo di, mete w deyò. Paske pa la k plas ou. Plas ou se nan wayòm nan, plas ou se nan palè. Al dirije palè, men bò isi a, se pou sakrifikatè. Mezanmi, malgre sa, Bondye vle chape Ozyas wi. Lè sakrifikatè a vin pale avè l, tande wi, li eksplike l, li di Ozyas, men sa Bondye te di, se sakrifikatè ki ka ofri ansan bay Bondye, lewa, li enposib pou l fè l. Lè w tande sa Ozyas, menm si w gen lajan se vre, menm si w gen renome se vre, menm si w gen lajan pase nèg yo se vre, imilye w soti. Olye misye imilye l, li di nèg yo, ak kiyès n ap pale konsa? Èske nou pa konnen se mwen menm ki wa de Jida? Epi otomatikman, misye fè kòlè sou Azaria avèk 25 sakrifikatè yo. Tèks la di, la colère de l'Éternel, li tonbe sou Ozyas. Epi Ozyas, depi nan lye sen an, li gon lèp ki frape l. Ki kote y al fouye Ozyas? Nan yon ti chanm meprizab. E se la Ozyas mouri. Pa moun kote w yon pwanye de men, di sa pou mwen avèk jantiyès. Li di, pa jwe ak travay Bondye, tande. Ba yon dezyèm men, di sa, di l pa jwe ak travay Bondye, tande. Ozyas sòti nan prezans Bondye avèk yon lèp. Epi gade byen, Ozyas mouri avèk lèp la. Mentnan, lè m ale nan Ezayi 6, epi tèks la di, après la mort du roi Ozias, mentnan Ezayi, li pral wè le Seigneur sous un trône très élevé. Prete m atansyon. Poukisa l di après la mort du roi Ozias? Paske Ezayi se yon nèg ki te abitye nan palè. Li te abitye avèk Ozyas. Tout kote Ozyas fè, li la. Se yon nèg, se yon pwofèt deta l ye. Tout kote yon wa ye, Ezayi tou la. Mentnan, tout tan Ozyas te an vi, Bondye pa t janm ka jwenn Ezayi dans la consécration. Paske Ozyas te anpeche Ezayi konsakre. Mentnan, tèks la di, après la mort du roi Ozias, mentnan, Ezayi pral antre dans le temple. Poukisa antre dans le temple? Pou l ka gade, li pral di Bondye, wa peyi a mouri. Enben, kiyès ki pral ranplase l kounye a? Enben, piske Bondye konnen Ezayi antre nan tanp lan pou l gade kiyès ki pral nouvo wa, epi tèks la di, li wè Bondye sou yon twòn, prete m atansyon, sou yon twòn trè elve. Kisa Bondye vle di avèk Ezayi? Dye vle di Ezayi, wa Ozyas mouri, kounye a la, se pa Ozyas ki sou twòn nan, se mwen menm Letènèl dèzame ki pa janm pèdi pouvwa, ki pa janm pèdi batay. Èske w ka aklame Letènèl dèzame, le roi des rois? Aklame Letènèl, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Donk, Dye di Ezayi, wa chouchou w la mouri. Makrèl ou a mouri jodi a. Enben, depi jodi a tou, piske w pa gen zanmi ankò, m pa ka jwenn ou. Depi lontan m ap chache w, m pa janm ka jwenn ou. Jodi a, mwen vle mete twòn mwen sou lavi w. E an verite, m santi Bondye k ap di avèk yon moun ki la, tout mesaj ou tande nan swasantèn nan, se vle Bondye vle mete twòn li sou lavi w. Konbyen moun ki prè pou Bondye lage twòn li sou lavi l? Di, repete avèk mwen, di, Senyè. Senyè, depoze twòn ou sou lavi mwen. Frape bon di Senyè, depoze twòn ou sou lavi mwen. Frape bon di Senyè, a enstale twòn ou sou lavi mwen. Alelouya. Men byeneme, Ezayi wè le roi des rois chita sou yon twòn trè elve. Lè w wè trè elve, ou wè le Dieu très haut. Hein? Ou wè le Dieu très haut. Yon Bondye ki pa gen limit. Yon Bondye, gade, gade, latè twò piti pou li, syèl la twò piti pou li. Yon Dye trè elve. Epi gade kisa Bib la di, n ap retounen nan Ezayi chapitre 6 pou nou kapab gade ansanm avèk ou de prè tèks la ansanm. Ezayi chapitre 6, w ap wè di, lè Ezayi wè, à l'année de la mort du roi Ozias, li wè le Seigneur assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissaient le temple. Epi Ezayi di konsa, li wè des séraphins ki gen sis zèl, de ki kouvri fas yo, de kouvri pye yo, epi de pou yo vole. Epi Ezayi tande yon sèl kantik. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est remplie de sa gloire. Lè w wè sen twa fwa, teyolojyen yo di se triagion. Triagion, poukisa? Paske agios, nou te wè sa deja, agios, se li vle di le mot saint. Mentnan, tri vle di twa. Mentnan, twa sen sa yo, mentnan, se sa Ezayi te tande. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Mentnan, poukisa se twa sen l di? Poukisa l pa di senk? Poukisa l pa di de? Poukisa l pa di yonn? Ezayi vle di, le Père est saint, le Fils est saint, l'Esprit de Dieu est saint. Èske w la legliz? Donk moun k ap vin di Jezi Kris pa Dye yo, gade vèsè sa byen. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Èske legliz ka deklare avèk mwen, Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Sa vle di Bondye sen, Jésus-Christ saint, Lespri de Dieu est saint. Acclamez le Dieu trois fois saint aswè a. Le Dieu trois fois saint. Le Dieu trois fois saint. Men byeneme, Ezayi, pandan li wè de serafen ap pwostène, ap bay yon adorasyon, epi Ezayi di, gade, li di pòt yo ebranle. Paske la gloire de Dieu tèlman pwisan nan espas la, pòt la ebranle. E si w kontinye li, Ezayi, lè l gade tout mirak sa yo, la sainteté de Dieu en action, Ezayi pral di, malè pou mwen, m pèdi. Ezayi di, m abite nan yon jenerasyon bouch yo sal. Prete m atansyon, sa vle di, de Ezayi premye a Ezayi 5, tout pwofesi Ezayi bay yo, Ezayi pa janm wè bouch li sal. Donk ou gen dwa yon moun anndan legliz, ou goumen avè l, ou di l gon defo, li di w m pa gen defo, sispann goumen avè l. Le jou l wè la sainteté de Dieu, se pa ou k ap di l, limyè sentete a ap revele leta l. Sispann goumen a moun pou defo l genyen. Ou ka di l chanje, li pa vle chanje, kite l. Men lè l kwaze, alelouya, avèk le Dieu de la sainteté, l ap di, Bondye, malè pou mwen, paske bouch mwen sal. Men gen de, an verite, pran m yon egzanp, ou wè limyè, tout tan w ap avanse dan limyè, l ap revele w eta rad la. Si rad la te gen yon tach grès ladan l, ou ta fè enteresan fè bwòdè. Epi lè w rive anba limyè a, limyè a di bwòdè w ta fè pou granmesi, paske men tach grès ki ladan l lan. Lè sa ou pa ka diskite, paske limyè a revele yon bagay ki nan rad la. Se menm jan tou, gade Jezikri, se yon limyè. Tout moun k ap apwoche de Jezikri, Bondye ap revele l tout feblès nan vi l. Tout feblès. Donk ou ka goumen avèk yon moun, regoumen avè l ankò, li p ap chanje. Sa k pou fè l chanje, se la gloire de Dieu, se la sainteté de Dieu pou l wè, epi pou l di, bon, depi jodi a, m dakò pou m bay lavi m yon lòt direksyon. Men byeneme, lòske Ezayi di, malè pou mwen, paske m pèdi, mwen abite nan yon jenerasyon tout bouch yo sal, epi Ezayi di, j'ai vu le roi de gloire. Epi pandan Ezayi ap plenyen mizè l, epi gon zanj ki di Ezayi, ou mèt sispann plenyen. Epi gade ki sa k pase, gon zanj ki pran yon pensèt, li pran yon chabon adan, epi devan otèl la, li pran chabon an, li touche bouch Ezayi avèk li, epi l di Ezayi, depi jodi a, ou pirifye. E m santi aswè a, Dye ap di avèk yon gwoup de moun aswè a, depi aswè a, ou pirifye madam, pa lotèl, pa lotèl ki devan twòn Bondye a, gen yon pyè adan. Mezanmi, à la croix, Jésus-Christ te di, tout est accompli. Donk, tout est accompli sa, pureté lavi m nan li à la croix. Siksè lavi m li à la croix. Sanktifikasyon m, menm jan nou t ap wè sa yè swa, w ap wè woche a, se Jezikri. Donk, fòs mwen pou la sentete, se à la croix. Paske Jezikri, li trase tout bagay à la croix. Konbyen moun ki kwè viktwa yo te asire à la croix? Mentnan, pyè ardant lan, li touche bouch Ezayi. Epi depi lè pyè ardant lan touche bouch Ezayi, epi Dye di, qui enverrai-je? Qui marchera pour nous? Epi Ezayi pral di, leve men l anlè, li pral di, Seigneur, me voici, envoie-moi. Èske w ka leve men w anlè? M ap tèmine la. Leve men w anlè. Mwen vle wè glwa ou, glwa ou vin manifeste nan lavi mwen. Legliz, fè kè w di sa. Mwen vle wè glwa. Amèn. Glwa vin manifeste. Leve men w di, mwen vle wè glwa. Mwen vle wè glwa. Ke pandan w ap di sa, amèn, se pou pyè ardant lan touche lavi w. M ap kite w avèk dife a. Nan dènye mesaj mwen an. Nan dènye mesaj mwen an. Alelouya. Nan lavi mwen. Mwen vle. Mwen vle wè glwa. Glwa ou. Leve men w di mwen vle wè glwa. Mwen vle wè glwa. Hey! Amen. Glwa. Alelouya. Vin manifeste nan lavi mwen. Mwen vle, mwen vle wè glwa. Amen. Glwa. Kèlkeswa kote w ye, leve men. M ap pale avèk yon Ezayi. M ap pale avèk yon Ezayi. Bondye di w lè a rive pou soti. M santi Bondye ap bay yon moun yon misyon la. M santi Bondye gentan bay yon moun yon misyon, li pa janm vle ale. Alelouya. Nan dènye mesaj mwen an, alelouya. Ke Bondye touche lavi w. Nan dènye mesaj mwen an aswè a, ke Bondye boulvèse legliz la. Ke Bondye boulvèse, sekwe legliz la nan de bò, de bò, de bò. Whatever kote w ye, kote w ye. Avan m remèt mikwo a, soyez prêts, soyez disponibles et disposés. Gen Ezayi ki dwe di, Senyè, mwen prale kote ou voye m, nenpòt ki bò, nenpòt kote ou voye m, Senyè, mwen prale. Alelouya. Oh my God. Leve men w anlè, soyez concentrés. Woy, mwen vle wè glwa. Oh, glwa. Vin manifeste lavi mwen. Seyè, mwen vle wè, mwen vle wè glwa. Où sont les assoiffés de Dieu ce soir? Alléluia. Èske w ka leve men w? M santi aswè Bondye ap di yon moun lè a rive pou reponn a apèl ki sou vi w la. Gen lontan Bondye ap reziste avèk ou. Ap pale avèk yon moun ki la wi. Ou konnen kisa Bondye di w fè. Alelouya. Ou konn ki misyon l ba ou. M ap pale avèk yon Ezayi la. Si w pa reponn avèk misyon an, gen moun nan fanmi w k ap tonbe. Si w pa reponn a apèl la, gen moun anmè nan sosyete a ki ka tonbe sou konsyans ou. E m ap mande a tout moun ki la, leve men w pa lafwa. E mande ke Lespri de Dye, ke l rive sezi w kote w ye a. Se pou gen Ezayi ki di, Senyè, gen lontan m ap reziste avè w, men aswè a, aswè a, aswè a, librement, je veux servir mon roi. Alelouya. Èske w ka leve men w anlè? Oh my God. Pè, mwen reklame gras ou pou legliz aswè a. Chak moun ki la isi prezan, Senyè Dye, ke w fè gras. Se pou chak Ezayi ki bezwen wè la gloire de Dieu pou l ka antre dans le ministère. Pè, aswè a, revele prezans ou atravè lavil aswè a. Touche lavil nan yon dimansyon ekstraòdinè. Pè, m pa priye w, e pa mwen k ap fè l non, men lespri de glwa, li la aswè a. Li ka sible yon Ezayi, li ka depoze men l sou tèt yon Ezayi, li ka, amèn, amèn.